Kouman nou ye? Non pa m se Dominique, nou ap tande Vwa Izrayèl. Jounen jodi a, nou pral gade pwoklamasyon Tousen Louvèti yo. E keksyon ke nou ap poze, èske Tousen Louvèti te respekte lalwa Kreyatè a? Ki sòt de moun ke Tousen Louvèti te ye? Èske li te yon moun ki pwomote idolatri, ki pwomote voudou? Ann nou gade kisa ke Tousen Louvèti te di ak bouch pa l nan de pwoklamasyon ke li te fè nan 1801. Premye pwoklamasyon an, li te siyen l nan 8 jiyè 1801. Ann nou li l ann anglè, apre n ap tradui l an kreyòl. Oh, you, my fellow citizens of every age, of every station, and of every color, you are free. And the Constitution, which is this day remitted to me, is to render this liberty eternal. Let us, in the first place, prostrate ourselves before the Creator of the universe to thank Him for the blessings so precious. Kisa ke nou sot li la? Nou li, ou menm, sitwayen parèy mwen yo, de tout laj, de tout pozisyon, de tout koulè, ou lib. E konstitisyon sa ke yo ban mwen jodi a, li la pou li rann libète nou etènèl. An nou, an premye, koubri tèt nou devan Kreyatè inivè la pou nou remèsye l pou benediksyon sa yo ki si presiye. Tousen Louvèti di an nou an premye ajenou nan pye Kreyatè a, bese tèt nou devan Kreyatè inivè a pou nou remèsye l pou benediksyon sa a ki si presiye a. Ki benediksyon? Libète nou. Nou te esklav, apati de jounen jodi a, nou pa esklav ankò. Kiyès ke Tousen Louvèti te remèsye? Èske li te remèsye Ezili Dantò oubyen Papa Legba? Èske li te remèsye lespri zansèt nou yo? Èske li te remèsye fo dye ki nan Afrik yo? Non! Li pa t remèsye idòl, li te remèsye Kreyatè a, Papa nou ki nan syèl la. Glwa se pou Kreyatè a ke Tousen deklare ke li ye. Nou kontinye li. It is my duty to speak to you in the language of truth. This Constitution assures to every individual the enjoyment of his rights. It requires of every citizen the practice of the virtues, as it calls within our climate the rain of good morals and the divine religion of Emmanuel the Messiah. Kisa ke Tousen di la? Li di konsa, se devwa l pou li pale avèk nou nan langaj verite a. E konstitisyon sa a li asire ke tout moun ap jwi dwa pa yo. E li demande pou chak sitwayen pou nou aji avèk moralite, pou nou aji nan relijyon diven Mesiya a. Nou kontinye li. People, magistrates, and soldiers, I lay before you your duties and mine. For me, I promise in the face of heaven to do whatever will depend on me by the permission of God to preserve union, peace and public tranquility, and subsequently the happiness of my fellow citizens. La a, Toussaint di konsa, pou li menm, li fè yon pwomès devan syèl la pou li fè tout bagay ki depann sou li, pa pèmisyon Kreyatè a, pou li prezèvere inyon, lapè e trankilite piblik, e apre sa, jwa tout sitwayen l yo. Li fè deklarasyon sa, li fè pwomès sa devan pèp yo, majistra yo, sòlda yo. E li di ke se devwa tout moun pou yo fè sa tou. At all times, my dear fellow citizens and friends, my desire, my wish, and my ambition consisted in finding and preparing the means to render you free and happy. If I can attain an object so dear to my heart, I shall not regret life, and I shall go without any remorse to render an account of my actions to the Almighty God, the sovereign author of all things. Toussaint di la ke se toutan sitwayen m yo, zanmi m yo, ke mwen dezire e mwen vle, e anbisyon m te toujou konsiste pou mwen jwenn e prepare mwayen pou mwen rann nou lib avèk kontan. Si ke mwen ta rive fè bagay sa ki prè kè m konsa, mwen p ap regrete lavi m, e mwen pral san remòs rann yon kont de zak mwen yo devan le Tout-Puissant, Otè souveren de tout bagay. La a, Toussaint di nou ke depi li fè tout sa ki posib pou li kenbe pèp la lib e avèk jwa nan kè yo, li p ap gen okenn regrèt nan lavi l. E kounyela a, lè li al rann yon kont de tout zak li yo devan le Tout-Puissant, li ap fè sa san okenn remòs. E nou wè la, kiyès ke li konnen li gen pou n rann kont lè li mouri? Se pa lespri zansèt, non, li gen pou li rann kont avèk le Tout-Puissant menm, li gen pou l rann kont devan le Tout-Puissant menm, li menm ki otè souveren de tout bagay, otè souveren de tout bagay. Toussaint te konprann ke se Kreyatè a ki otè souveren de libète Ayiti tou. Ankò, ou p ap wè nan okenn ekriti Toussaint Louverture yo, nan okenn pwoklamasyon, nan okenn lwa ke li ekri, kote ke li ap bay glwa vodou, kote li ap pale nou pou nou onore lespri zansèt, non. Tout glwa nèt, se te toujou nan men Kreyatè a ke Toussaint Louverture mete l. Toussaint Louverture te ekri yon lòt pwoklamasyon nan menm 1801 sa a. Se nan 1801 li te ekri Konstitisyon 1801 an, e li te ekri plizyè pwoklamasyon. Nou pral gade yon dezyèm pwoklamasyon ke li te ekri. E pwoklamasyon sa a, Toussaint Louverture te siyen li 25 novanm 1801. An nou wè kisa ke li ekri. Such are the principles I have recorded in a thousand of my letters. On every occasion, I have endeavored to explain to him the holy maxims of our religion, and to prove to him that man is nothing without the power and will of the Mighty One. that the duties of a Christian who has received baptism ought never to be neglected, that when a man braves Providence, he must expect a dreadful end. Nan pati sa, Toussaint t ap pale de yon jeneral ki rele Moïse, ke li te oblije disipline. Kisa li ekri? Li di ke tout sa ke mwen sot di w yo, se prensip ke mwen ekri nan 1000 lèt. Nan chak okazyon, mwen toujou fè efò pou mwen eksplike l prensèp relijyon nou yo e pou mwen pwouve l ke lòm pa anyen san pouvwa e volonte Bondye. Ankò, Toussaint ekri, lòm pa anyen san pouvwa e volonte Bondye. E li di, se devwa tout kretyen ki resevwa batèm pou yo pa janm neglije sa. Misye ekri ankò, lè yon lòm kanpe anfas Bondye, li ap gen pou l fini mal nan yon fason terib. Nou wè la ke Toussaint se yon kretyen, men Toussaint pa tankou kretyen ke nou wè jounen jodi a. Kretyen ke nou wè jounen jodi a, yo pa kwè nan lalwa Kreyatè a. Yo di ke yo ap viv sou lagras. Yo pa bezwen okipe yo de lalwa Moyiz. Men se pa sa ke Toussaint te kwè, se pa sa ke Toussaint te anseye. E nou pral li sa. Eben, pati sa li trè enpòtan. Ankò, Toussaint di ke lòm pa anyen san pouvwa e volonte Kreyatè a. E li di, lè yon moun kanpe anfas Bondye, li ap fini mal. Lè yon moun kanpe anfas pawòl Bondye, li ap fini mal. Depi w kanpe anfas pawòl Bondye, ou kanpe an opozisyon ak Bondye menm, ou gen pou fini mal. An nou kontinye li. Instead of listening to the advice of a father, of a chief devoted to the colony, he was only guided by his destructive passions. He perished miserably. Toussaint di olye pou Moyiz pran konsèy nan men pa l, nan konsèy chèf e papa zile a, li pito kite pasyon pa l gide l, e pasyon pa l se yon pasyon destriktif ke li ye. Li di li peri teribman, li peri mal. Such is the lot reserved for those who shall imitate him. The justice of heaven is slow, but sooner or later it strikes the wicked like a thunderbolt and crushes them. Toussaint di, menm bagay ki rive Moyiz la, se menm bagay ki pral rive tout moun ki imite Jeneral Moyiz tou. Li ekri ke jistis syèl la, li pa mache vit, men gon lè k ap rive kanmenm ke li ap frape mechan yo tankou yon eklè e li ap kraze yo. Pou Toussaint Louverture, jistis, vrè jistis, se nan syèl la menm ke sa soti. An nou kontinye li. In one of my proclamations during the War of the South, I have traced the duties of fathers and mothers, their obligations to educate their children in the fear of God, always regarding religion as the basis of all virtue and the foundation of the happiness of society. Tande pawòl sa yo, jije pou tèt pa nou. Èske zansèt nou yo, èske ewo, vrè ewo revolisyon an, èske moun sa yo te nan voudou? Èske moun sa yo t ap konsidere kontra avèk Satan Ledyab? Kisa ke Toussaint sot di la? Toussaint di nan youn nan pwoklamasyon ke li te fè yo pandan li t ap fè gè nan Sid la, li te trase tout devwa papa yo ak manman yo, tout obligasyon ke yo genyen pou yo edike pitit yo nan krentif pou Bondye, pou yo edike pitit yo nan krentif pou Bondye. Li rele sa yon obligasyon. E li di pou yo toujou regade relijyon kòm baz moralite yo e fondasyon lajwa sosyete. Se menm sa ke Bib la montre nou. Il fo ke nou anseye pitit nou nan krentif pou Bondye. Toussaint rele l yon obligasyon, yon devwa. Nou kontinye li. In fact, who are they who have since the revolution caused the greatest misfortunes to the colony? Li di, bon, ann nou gade, depi revolisyon an kòmanse, kiyès ki kreye plis pwoblèm anndan zile a? Have they not been men without religion or morals? Èske yo se pa lòm ki san relijyon avèk moralite? He that despises God and his divine precepts, who does not cherish his nearest relations, will he love his fellow creatures? Li menm ki rayi Bondye avèk prensèp diven li yo, ki pa ancheri pwòp fanmi pa l, èske li ap gen amou pou lòt moun? Thou shalt honor thy father and thy mother, that thy days be long, is one of the first commandments of God. Dèske ou sipoze onore papa w ak manman w pou jou w yo kapab long sou tè a, se youn nan premye kòmandman Kreyatè a. Toussaint ekri, sa se youn nan premye kòmandman Kreyatè a. Ki kote nou jwenn sa? Nou jwenn sa nan 10 kòmandman yo. Onore papa w ak manman w. Men lè nou gade byen, nou wè ke sa se youn nan premye kòmandman yo. Toussaint te rekonèt, li te konprann byen ke se pa 10 kòmandman sèlman ke Kreyatè a bay lòm. Li bay lòm anpil, anpil kòmandman. Premye 10 la nou konnen, se Kreyatè a menm ki te bay yo lè li te desann sou mòn Sinayi nan yon flanm dife. Men apre premye 10 kòmandman sa yo, li te bay Moyiz anpil lòt kòmandman e li kontinye ap bay pwofèt yo, papa nou yo, kòmandman pandan tout tan ki vin apre sa. E li kontinye ap ba nou kòmandman toujou, chak jou. Will a child who does not respect his father and his mother listen to the advice of those who are strangers to him? Li di, èske yon timoun ki pa respekte papa l ak manman l, èske li ap tande konsèy etranje? Ann nou kontinye li. The most sacred of all institutions of men who live in society, from whence flows every good, is marriage. Toussaint ekri ke enstitisyon ki pi sakre nan yon sosyete se maryaj. E se de la tout bon bagay soti. A good father of a family, a good husband, entirely occupied by the happiness of his children, ought to be among them the living image of the divinity. Toussaint ekri, yon bon pè de fanmi, yon bon mari, ki tout antye okipe l avèk bonè pitit li, pitit li yo sipoze gade l tankou yon imaj vivan de divinite a. Toussaint ekri ke yon bon papa, yon bon mari, sipoze reprezante tèt li kòm yon imaj vivan de Bondye. Toussaint konprann ke nou se imaj Kreyatè a. La, li di, lè timoun nou yo wè nou, yo sipoze wè yon imaj vivan de Kreyatè a menm. Pou nou fini, ann nou kontinye avèk dènye pati sa. Fathers and mothers who have children and estates ought to go and live there, work there themselves, make their children work, watch over their labors, and, in the moment of repose, instruct them themselves, or by teaching them the precepts of our religion, impress upon them the horrors of vice, explain to them the commandments of God, grave the principles of them upon their heart in an ineffaceable manner, and penetrate them with this truth. Toussaint ap pale ak manman yo ak papa yo. Li di, papa ak manman ki gen timoun avèk tè. Nou sipoze viv sou tè a, travay sou tè a pou tèt pa nou, fè pitit nou yo travay tou, siveye tout travay ke yo ap fè. E lè nou gen yon moman pou tèt pa nou, se pou nou ba yo enstriksyon pou tèt pa nou. Se pou nou edike yo pou tèt pa nou. Se pou nou anseye yo prensèp relijyon nou an. Se pou nou enpresyone sou yo sa ki mal nan fè sa k pa bon. Se pou nou eksplike yo kòmandman Kreyatè a. Se pou nou ekri prensèp li yo sou kè yo nan yon fason ki p ap kapab efase, pou nou penetre yo avèk verite sa a. Kisa Toussaint sot ekri la ankò? Li di pou tout manman ak tout papa, pou nou travay tè a. Se nan tè a nou gen lavi. Lè andeyò pa bay, lavil pa kapab manje, paske se tè a ki pwodui tout sa ke nou bezwen pou nou viv. Eben, Toussaint di pou manman yo ak papa yo travay tè a, anseye pitit nou yo pou yo travay tè a tou, siveye yo lè yo ap travay. Men, kounye la li di yo, depi w gen tan, se pou w fè edikasyon pitit ou yo, pou tèt pa w. E se pou w anseye yo prensèp relijyon an. Ki prensèp? Tout prensèp ki ekri nan Bib la. Li di ankò pou nou eksplike yo kòmandman Kreyatè a. Tousen, se dapre kòmandman Kreyatè a ke li t ap viv. E se sa ke li toujou anseye tout moun ki alantou de li, pou yo viv dapre kòmandman Kreyatè a. E lè yon moun viv dapre kòmandman Kreyatè a, moun sa ap viv pa Lesentespri. Yo ap viv dapre Lespri Bondye ki te ekri tout kòmandman sa yo pou nou. Tousen di, eksplike pitit nou yo kòmandman Kreyatè a. Li di, ekri prensip yo sou kè yo. Se sa Bib la di tou. Toussaint di, ekri prensip yo sou kè yo nan yon fason pou li pa kapab efase. Nou konnen kouman sa fèt. Se chak jou pou nou ap anseye yo. Se chak jou pou nou ap repete yo menm bagay la. E nou sipoze viv sa ke nou ap anseye a tou. Lè nou fè l konsa, kounyela nou ap ekri prensèp, prensip ak kòmandman Kreyatè a nan kè pitit nou yo menm, nan yon fason ki p ap pèmèt sa efase. Li di pou nou penetre yo avèk verite a. Kisa ki verite a? Verite a se lapawòl Kreyatè a. Verite a se lalwa Kreyatè a. Nou wè sa nan Sòm 119, vèsè 142 e vèsè 160. Toussaint Louverture, li te mete tout konfyans li nan pawòl e lwa Kreyatè a. Toussaint Louverture te anseye tout moun ke li konnen pou yo viv dapre lalwa Kreyatè a, dapre pawòl Kreyatè a. Toussaint Louverture, se Kreyatè a menm, Papa nou ki nan syèl la, ke li te bay tout glwa pou liberasyon Ayiti. Se sa ke li ekri e li ekri l plizyè kote. Glwa se pou Papa nou ki nan syèl la ke li ye. Vodou pa t wè anyen nan liberasyon Ayiti. Se laverite a ki te ba nou libète, e se pawòl Bondye ki laverite a. Ankò, non pa m se Dominique, telefòn nan se 646 425 09 23, 646 425 09 23. Pèp Kreyatè a ap reveye. An nou souke kò nou, an nou reveye, paske limyè Papa nou ki nan syèl la, limyè Kreyatè a, men li ap klere sou nou.